Pèp la kont pouvwa a. Ayiti se pa istwa senp. Se pa istwa limyè kont fènwa sèlman. Se pa blan kont nwa sèlman. Gen lòt verite nou pa souvan di. Gen moun ki trayi Desalin. Non, se pa blan ki tire l. Se pa Franse ki mete l atè. Se frè pa l. Moun ki te sèvi ak lapenn pèp la pou pran pouvwa. Yo pa te ka sipòte on nèg ki mete pèp la an premye. E depi lè sa a, nèg ap trayi nèg pou pòs, pou pouvwa, pou valiz blan, pou chita sou do pèp la. Yo mete rèv 1804 nan valiz diplomatik, yo vann memwa, yo achte silans, yo mete zam sou men jèn, yo kouvri ak kè poze ak pawòl bèl fraz. Men pèp la pa janm sispann leve. Chak fwa peyi a tonbe, pèp la mete l sou pye. Chak fwa boujwa fè magouy, grangou pale pi fò. Chak fwa pouvwa fèmen pòt, pèp la fòse louvri fenèt. Paske Ayiti pa nan palè, li pa nan aksan franse. Ayiti se nan mache, nan lakou, nan sal klas ki ap tonbe, nan tanbou ki sonnen anba solèy cho. Se pa politisyen ki kenbe Ayiti. Se pa mesye ak kravat ki fè nou viv. Se pèp la. Se fanm k ap vann diri. Se jèn k ap bay leson san salè. Se grann k ap rakonte pou n sonje. Pèp la se rasin, e rasin pa janm mouri.